Kote vin gad la mesye? Antouka, m pap kite sa pase konsa non. De nenpòt fason, e mwen k pou pran misye avan. Paske si m kite misye al dekouvri ke se mwen ki fè bagay sa, li ka touye m avan m. M vin chache w, m vin chache w, m vin chache w, m vin chache w. M vin chache w, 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 m vin chache w. Talè. Sa k ap pase konsa? M vin chache w, m vin chache w, m vin chache w, m vin chache w. Oh. Ah! Ou gon pantan konsa? Sa k gen la, sa k gen la? Chita monchè, chita. Ou gentan ap dòmi. M wè w toumante, sa k pase? Ou bon, ou t ap fè rèv menm? Yo! Ou gon toumante konsa? Ann chita papa, ann fon ti chita. Santi m pa bon non menn. Ay! Woy! Ay! Sa k pase w menm? M vin la m wè w ap kabeche a bouch ou ap bat, m wè ou anvi kouri, ou annafè menn. Annafè? Ak kiyès m pral annafè menm? Bon, tande non menn. Se pa kòmsi depi lè n fin pale anlè a, depi lè sa m tou pèdi kontwòl ou menm. Ou pa t ap janm ka tande m non papa. Sa k pase? Oh, depi lè m vire pou m pot kòb la bay gyèl la frè m. 10 000 goud la m te di w la menn. Oh, m sonje 10 000 goud sa monchè. M pèdi konesans mwen frè m. M leve nan men de nèg m wè m wi. Kòman sa misye ap di konsa? Ou ap pale yon ekip bagay sans menm. M leve, m leve m wè m nan men de nèg menm moto m pa wè. Kòman w fè pa wè E nèg yo t sove m. Nan kòman? Oh, bon e nan yon solèy nèg yo di yo retire m, m pèdi konesans m pa konn anyen. Kèt menn. Ay, ou vle di m la kòmsi menm moto w pa wè? M pa wè moto m non. Oh! Ah monchè, wè gad sa konsa non apa. Gad sa, mwen menm nèg Leyogàn, gad sa konsa, boule m baz, m ap manje moun nan. Pa di bagay konsa monchè. Bon m di w m ap manje moun nan. E bon moun ou ye monchè, ou gen kè nan men. E vre, moun konnen pou yo fè mal mwen menm. E vre, Jezi te mouri deja. Non, bon bagay pou konprann tou. Paske Jezi toujou di w fò w pataje, fò w pataje menm. E sa k fè Jezi di w kòmsi si yo ba w kalòt nan bò sa, vire lòt bò a ba yo. Pa gen pwoblèm. Sa pase konsa, just kite sa ale menm. Paske ou ka wè moun ki pran l lan se yon moun ki te pi mal ke w menm. A, li te mèt, m ap moutre moun nan, m ap ba l leson. A monchè, ou wè, sa pa t bezwen rive la, blag a mesye. Yo, li te mèt yon frè m, m ap deplimen l. A, bon, si w pale konsa de frè w, konnen mwen menm m p ap ka zanmi w baz. Anben pa gen pwoblèm, ou mèt kite m. Si frè w ki frè w, ou pale konsa de li, An, e sa w di? M pa bezwen di kòmsi pou mwen menm ki zanmi w ki pa renmen w. W ap fè m pi mal baz. Si e konsa, nou p ap ka zanmi ankò. Anben ou mèt di sa w vle, m ap manje moun nan. Ebyen si e konsa, nou p ap ka zanmi ankò frè. Lè w wè, lè w kwaze m nan lari, fè tankou w pa rekonèt mwen. Anben oke baz, ou mèt ale. Ya. Bon, sa k gen la menm? Monchè, nèg anfòm menm. Monchè, depi anlè a m ap vini la. Men lè m rive la, m di m pa ka pa kanpe pou m pale avè w. Sa vle di, ou pa konnen m e m pa konnen w. Men m panse doulè yon gason, se pou tout gason l ye. Monchè, men sa k rive menm. Se yon patnè m te byen avè l. Men, gon ti bagay ki vin pase antre nou, sa vle di, bon, m pa bezwen twò esplike. Konprann? Men, misye te tèlman bon patnè m, men talè a m kwaze a misye kòmsi fason misye ap pale, misye, li menm ofri m lanmò. Bon, mwen se sa m panse l ta ye. Men, m pa fè misye anyen grav. Sa vle di, yo toujou di, avan dòmi nan je w, se tann kabann. Panse pou mwen, ou pa ka fè misye anyen pou l ofri lanmò menm. Sa vle di, m pa konnen kòmsi, kòm se jèn a jèn nou ye, èske w ap ka ede m nan sans sa? Sa vle di, nenpòt sa w vle, mwen menm m prè pou m ba ou. Sa pase, kòman pou m ede w la? Sa vle di pou w ka ede m, sof ke mwen menm m pa konnen kòman w pral jere sa. Oh, pa chalè mwen, bro, sa m t ap tann mwen. Sa vle di m ap just montre w foto misye, epi w ap just jere sa. Men foto misye, baz. Wè, e misye. Talè, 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 talè. Misye ban m anpil pwoblèm, baz. Misye ban m anpil pwoblèm, men. Se fò m fin a misye, baz. Men pa gen cho non, frè, pa bon sa sou chèz, baz. Monchè, ou kwè w ap ka jere sa, baz? Enben, ok. Men sa w ap, men sa w ap fè. M pa t konnen si m t ap jwenn ou la. Sa vle di m pa t ka dakò pou mwen. Men depi sou jan m ye ba a, gentan wè se yon nèg ki gen baz. Konprann? Sa vle di w ap just ban m nimewo w, epi m ap depoze 20 000 dola pou ou jere sa mwen byen rapid. Just met nimewo a epi m ap jere sa. E misye ban m anpil pwoblèm baz. Ok, sa e nimewo a? E w pa met non an menm? Anben ok, young boy. Men n ap pale, frè. Pa gen pwoblèm. Wè, wè. M pa rete baz. Shit! Misye genlè gen bagay nan menl papa. Janm konnen misye lari a la atè a la papa. Kyèt, banm ti kolabo sou misye pito. Se gade sa m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè misye 20 000 dola, kyèt. Misye gen bagay nan menl misye. Bon. Bon, se pou papa.